Bon, m ka panse ke antanke m ap viv nan zòn nan, m gen yon pakèt misyon pou zòn nan. Misyon m ta renmen pou zòn nan, e fè zòn nan bèl, fè tout moun travay kòrèkteman, e fè tout moun retounen lakay yo. Pou tout moun te ka viv alèz. E m santi nou t ap gen yon lokalite nan jan nou te genyen. Paske nou menm, nou prè pou tout bagay. Nou prè depi e pou zòn nou an, nou prè pou nou mouri, paske nou pa ka al lòt kote. Se la a nou leve, e la a nou fè tout tan nou. M panse ke si yon moun ta vini, li vle se savyen pou l mete nou deyò, m panse travay sa a l ap di nan men l anpil. Paske nou menm, nou pa prè pou nou anmède kenn moun. Paske nou deja gen bagay pou nou fonksyone, ni pou nou viv tou. Nou gen kote nou, nou ka fè piman, patat, tout bagay nèt nou bezwen fè, m panse ke nou gen tè pou nou fè tout bagay sa yo. Si se pa moun k ap anmède nou, se pa moun k ap anpeche nou, se pa pwòp gouvènman k ap pèsekite nou, m panse zòn nan te ka yon zòn touristik. Paske nou travay pou sa. E nou pa anmède peyizan yo tou. Kèlkeswa yon peyizan w ap viv avè l la, ou mèt pase mande l èske nou annwiye. Paske kèlkeswa sa peyizan ap fè a, li fè l avèk volonte li. Li vle di m bonjou, se ide l. E pa paske pandan m se bandi, moun nan gen yon obligasyon, lè l pase fò l di m bonswa, oubyen tou fò m rele l nan nenpòt jan m vle. M pa yon nèg ki konsa. Se vrèman, m ta renmen fòk peyi a gon chanjman, fòk gouvènman an met sa nan tèt li. Yo pa ka ap mete ti vagabon devan, nèg ki fèt tou bandi, nèg ki fèt depi yo leve yo tou piti yo ap mache vòlè bagay moun yo ki pa menm al lekòl menm, ki pou vini, ki pou ap mete yon peyizan nan pwoblèm. M panse fòk sa ta reyisi. Bon, sa k fè yo oblije ban m prezidan zòn nan? Se paske parapò m se nèg ki plis gen konprann nan pami tout nèg yo. E dezyèmman ankò, depi yon bagay ap fèt la, se mwen ki pou premye vin kalme l. Epi, kèlkeswa yon pwoblèm yon granmoun genyen, swadizan m mèt ta mari l, li toujou prè pou l esplike m sa. Paske m se yon nèg ki kwè nan reyalite, kèlkeswa kote rezon an ye a, m ap mete l. Li mèt te manman m, li mèt te papa m, li mèt te fanm mwen ki gen pwoblèm ak yon moun tou, pi wè konnen m ap pase l dèyè, m ap pran devan. Machann yo pa travay. Machann yo e jis yo vin achte. Tankou machann nan ka sot Pò, tout machann ou wè la yo pa moun isi, e Pòtoprens yo soti. Oubyen Senmak yo soti. Yo te gentan nan domèn nan deja. Lè yo vini yo fè pri patat la achte l. Yo ka kite l la atè a la al dèyè machin, li ka fè 4, 5 jou. Lè yo tounen y ap jwenn li menm kote l te ye a. Paske bagay se yo moun pa vòlè yo. Afè plant nan raje. Ou ka wè moun nan bat pwa la, e nan raje al bat li, jis lè l ap vin mete l nan sak pou l al lakay li. Paske nou, se nan menm pwoblèm nan nou tout ye, se yonn voye je sou lòt. Si jodi a la yon nèg, ou travay tou pre avèk yon moun, yon lòt moun vin nan pa entèl la, ou deja la pou kouri dèyè l. Paske se menm kilti a nou fè. Tout machann ou wè la yo pa moun isi, e Pòtoprens yo soti. Oubyen Senmak yo soti. Yo te gentan nan domèn nan deja. Lè yo vini yo fè pri patat la achte l. Yo ka kite l la atè a la al dèyè machin, li ka fè 4, 5 jou. Lè yo tounen y ap jwenn li menm kote l te ye a. Paske bagay se yo moun pa vòlè yo. Afè plant nan raje. Ou ka wè moun nan bat pwa la, e nan raje al bat li, jis lè l ap vin mete l nan sak pou l al lakay li. Paske nou, se nan menm pwoblèm nan nou tout ye, se yonn voye je sou lòt. Si jodi a la yon nèg, ou travay tou pre avèk yon moun, yon lòt moun vin nan pa entèl la, ou deja la pou kouri dèyè l. Paske se menm kilti a nou fè. Alò, nou menm, non sèlman n ap veye moun ki ap vin bat pou goumen ansanm avèk nou, nou veye sou jaden peyizan yo tou? Wi, nou voye je sou jaden peyizan yo. Moun nan mèt te fè 30 sak patat li kite l atè a la, yon moun pa ka vini pou l pran yon sak. Si moun nan pran yon sak, n ap mennen enfòmasyon kanmenm, fòk nou konn ki kote l fèt. Paske nou menm nou kwè nan reyalite. E moun yo, se lavi nou. Si nou pa genyen yo, nou p ap ka fonksyone. Ok. Ok, yon moun nan zòn nan ki ta kòmsi pran yon bagay yon peyizan. Donk ki sanksyon n ap pran kont moun sa a? L ap mouri. Ou p ap janm fè sa ankò. Si yon sak patat yon peyizan ou pran, w ap mouri. Nèg yo ap tire w. Oubyen tou, w ap jwenn e pa menm nou menm, w ap jwenn gen lòt peyizan k ap travay, w ap jwenn gen lòt peyizan k ap travay, lòt peyizan sa a, li p ap ni pou l rache w avè manchèt. Y ap fè yon ekip, y ap pran w kanmenm. Sa vle di nou menm nou pa bezwen la non, lè yo pran w y ap tchwe w la. Sa vle di ou ka vòlè afè moun distans pou nou vini an epi tout pèp la gentan pran w la, yo gentan tchwe w. Sa vle di p ap gen anyen k pou sove w. E sa k fè pou rezon sa a nou menm tou, nou fè bagay la yon lòt jan tou. Dèfwa tou depi w wè zòn sa ap fouye patat, nou pase sou li ni aswè, ni lajounen. Sa vle di depi nou pase a, moun nan toujou panse nou sou kontwòl. Sa vle di si moun nan bezwen de twa pou l al bouyi, li pa fasil tou. Paske tout moun fè l. Tout moun genyen l. Depi moun nan se isit li rete, pou pi piti li mèt pa ka fè 10 sak patat, men li fè 5, li fè 6. Paske depi se nan lokalite a l ap viv, menm lè l pa gen tè a, w ap jwenn yon moun ki gen plis pase l, li rele l, li ba l yon ti kote pou l ka travay di mwatye. Sa vle di mwatye a, si l fè 4, l ap bay mèt jaden an yonn. Si l fè 8, l ap bay mèt jaden an 2. Sa vle di se konsa. Donk moun nan zòn nan yo kolabore pou yo viv ansanm? Wi, tout moun nan zòn nan nou kolabore pou nou viv ansanm. E m panse ke tout moun isi a, tout se fanmi m. Mwen menm, m panse m manje nan men tout moun nan zòn nan. Pa gen nan men moun m pa manje nan zòn nan. E kèlkeswa kote m ap pase avè nou la, m ka di a voye ti dlo pou mwen. Avèk kè ouvè m ap bwè l, paske m pa panse m te fè moun nan move bagay ki pase. Ni ki dwòl tou, m panse pou moun nan ta rayi m, swadizan pou l ta ban m pwazon, oubyen pou m ta. Wi, se konsa wi. Paske m ba yo respè, m pa janm nan altèkasyon a moun. Depi lè m nan zòn sa, m pa ko rale zam m tire sou tèt yon moun. M pa ko kase tèt yon moun nan zòn nan. Men, m panse, si yon moun sot yon lòt kote pou vin goumen avè yo, m panse se mwen mò premye jou. Bon, moun yo se pa mwen menm ki te fè yo pati kite zòn nan. Ou konnen gen yon seri de moun yo pè bri. Lè advèsè vin goumen avè nou, menm lè yo kanpe lwen, men depi yo tande bri a, gen moun sa deranje yo. Se sa k fè oblije moun yo oblije pa ka kanpe, gen nan moun yo k ret Senmak, gen nan moun yo k ret Yankou. Bon, menm Yankou a, gen nan moun yo kote yo tande bri Yankou, pandan Tisi a yo tande bri a jis Yankou. Depi gen goumen a yo deja konnen. Gen sa k ret Pòtoprens, gen sa k ret yon seri de kote. Men m panse ke m ap mande pou tout moun retounen lakay yo, pou gouvènman an li menm ka pran responsablite l. Yon timoun, yon nèg tankou Ti Mepri pa ka soti pou l ap bay yon blòk pwoblèm. Ou wè sa m di w? Yon nèg tankou Pwofàn pa ka soti pandan komin nan fin vote l pou l depite epi se komin nan pou l ap vin fè ditò sa. Zòn nan pa t janm gen konfli sa. Pa t janm gen goumen antre zòn avèk zòn. Se kòmsi tout kote ou wè m te moutre w anba yo, tout moun sot ap fonksyone nòmalteman. Nan kafou Jako kote ou wè m moutre w la, aswè ou bezwen espageti, vyann bouyi, ti vyann bouyi, tout sa w bezwen se nan kafou anba pral dèyè. Kote ou wè m te moutre w, m t al moutre w gerit ki kraze. Ou bezwen vyann fri a tou la, ou bezwen sosis, tout sa w bezwen se nan kafou Jako pou al dèyè. Men m panse ke jodi a la, depi misye antre nan peyi a pim, pa gen okenn bagay sa yo. W ap pran de Jako, Lachikòt, Moje, pa gen kenn moun sou wout la. Pa gen kenn moun sa yo ki sou wout la. Ok. Kounye a nou pale de kòman abitan yo viv. Kòman sa ye pou jèn fi yo nan zòn nan? Èske yo sibi de agresyon kèlkonk nan men kèk jèn gason? Èske yo sibi de vyolans? Bon, nou menm, nou pa fokis de fanm. Nou pa fokis de fanm. Si e pou fanm, bon, nou ta bezwen fanm, nou p ap manke fanm. E mwen, m ka di w sa, m se yon nèg konsa, m gen fanm ki sot lòt kote ki vin lakay mwen. M pa fè yo anyen. Wi, lè yo pèsiste m twòp, jis m panse se yon bagay, se kòmsi se tiye yo voye m vin tiye. M pa yon nèg ki kwè nan fanm. Men ou voye zye sou yo? M ka toujou pale avèk kèlkeswa fanm nan, m apresye yo, m ka pale avè nou. Men o nivo de fanm avèk gason, e pa yon bagay m fokis. Se vrèman, m gen yon fanm m avè l, bon, pandan m avè l la, epi m ap viv avè l, m ba l anpil respè tou. E l kwè nan mwen. Wi, papa m, omwen papa m gen yon kawo 90 pa tè. Kisa nou kiltive sou li? Yon kawo 90 pa tè a, m panse l ka pran 2 bare sa yo avèk yon bò nan tè vid sa yo. Sa vle di, sa m kiltive ladan l se diri. Aktyèlman la, m gen diri pay wouj la yo rele Chela a, ou tande tout moun ap pale de yo a. M gen o minimòm yon kawo de tè. M gen prèske mi. Ok. Men sa e sou tè papa m. Depi m piti m leve m jwenn papa m sou li. E tou li pa janm deside vann tout. Papa m gen mwen mon sèl. An ou menm sèl pitit papa gen? Wi mwen mon sèl papa m gen. Sa vle. Sa vle di ke depi lè m piti, gen anpil moun ki di papa m t ap fè m, te dwe fè m vwayaje, fè yon seri de bagay, paske papa m se yon gran plantè, e anplis de sa tou li gen mwen mon sèl. M panse ke papa m gen yon pakèt siksè l fè nan zòn Preval, tout lòt kote. M panse ke tout tè sa aktyèlman e nan men m yo ye, kounye a papa m bout pye. Ou wè sa m di w? Papa m bout pye, epi papa m rete nan yon lòt zòn, papa m rete Mibalè. Enben, si n pale la, jan w ap pale, w se yon anfan byen ne, yon anfan inik. Ya. Mwen, papa m gen mwen yon sèl epi e mwen ki dènye pitit manman m. Pou m byen di w, depi m piti, mwen, m pa ko janm ko soufri menm pou yon minit. Paske depi m leve, m jwenn manman m ap fè komès, ap fè yon seri de aktivite, e papa m gen mwen yon sèl. Sa vle di m gen sè m, m gen nenpòt 2 a 3 sè k vwayaje. M se yon nèg k ap kondi machin depi a 12 an. M ap fonksyone sou machin, lòt bò yon kou m ap travay. Gen defwa m konn al lekòl nan, m konn al lekòl maten, m al fè trafik aprè midi. Tankou lekòl mwen lage nan midi, inè, e lè sa a m annik sot lekòl, m pran machin mwen, se Yankou m te rete, se sou wout Vèrèt, Vèrèt Yankou, kay rapid, nou fè, nou fè tout aktivite nou. Gen defwa e mwen k fè siksè nan kay la. Kòman papa w aprann, kòm ou e sèl ou menm li gen kòm pitit, desizyon w pran pou w kenbe zam ilegal? Bon, papa m ka konprann sa, l konnen e pa t desizyon pa m sa. Sa vle di papa m konnen dèyè kisa m ta ale. E m fè l pwomès sa tou. M fè l konnen dèyè ki m ta ale. Paske n ap viv nan yon peyi, nou konn sa trè byen. Si se pa avèk yon gouvènman ki pou mete w nan yon djòb an plas, ou pa ka travay nan yon peyi. Si e pa marenn ou gen oubyen parenn oubyen ou gen yon sè w fò nan gouvènman, ou pa ka jwenn yon djòb an plas. Se rezon sa ki te fè nou te al lite avèk Pwofàn. Wè sa m di w? Epi e pa t randevou sa, li te gen randevou, m ta pral chèf mekanik anndan ODV a. Se pou sa, e pou sa k mete tout rezon sa yo, k mete tout goumen sa yo tonbe. Sa vle di li pa t kenbe pwomès li anvè w. Se kòmsi m te konn ranje machin pou misye. Misye vin mande pou m ede l fè yon lit. Apre lit la, pou l ka mete m yon pi bon kote pou m travay, pou m fonksyone, pou m itil paran m, madanm mwen, pitit mwen. Demen si Dye ve, apre tout bagay sa yo vin fèt, li te di m konsa, Odma, nou pral goumen, si m bon, bon tou. Enben, lè misye vin bon an, mwen menm m pa bon. Se pou li sèlman m vin bon. Wè sa m di w? Aktyèlman, ODVA, enstitisyon an tou kraze tou. Wè sa m di w? Paske se yon enstitisyon ki te gen tout kalte bagay ladan l, ki te gen mekanisyen, ki te gen bò soudi, ki te gen yon pakèt bagay ladan l, ki te gen yon pakèt siksè anndan ODVA. Enben, depi lè Pwofàn vin depite a, anndan ODVA kraze plat plat. Sa vle di menm si w gen yon kannal ki sal la, ou pa ka jwenn yon ekskavatris ki pou vin netwaye l. Menm si w gen yon wout ki gen yon tou ladan l, ou pa ka jwenn yon gredè ki pou vin bouche tou a. Wè sa m di w? Menm lè w ta lage yon kamyon materyo atè, ou pa ka jwenn yon woulo ki pou vin peze l. Sa vle di ODVA pa gen anyen. ODVA senp rete yon baz kote yo ka mete de twa militè. Men sa k t ap pase anndan ODVA yo, pa gen yo ankò. Paske nou menm nou panse sa. Nou menm kote n ap viv la, ODVA te konn ba nou motokiltè pou machinètès pou nou. Li ba nou semans. Apre rekòl fin bon, w ap peye. Motokiltè ap fè tè a pou ou, y ap ba ou semans. W ap reyalize l, y ap ba w angrè, lè diri a bon, ODVA ap ba w nòt, se kòmsi konbe kòb ou dwe. Nan tan kòb sa w dwe a, w ap peye l pa bon oubyen pa seyans. Se konsa ODVA te ye. Si se TCS ou deside fè, yo voye tan ti sak diri TCS ba ou a tan kòb. Si w ap travay on kawo tè, o minimòm kawo tè a te konn koute w 3000 dola, li pran responsablite l ba w machin, li ba w tout bagay, kounye a 3000 dola sa a, ou pa gen 3000 dola pou ODVA ankò non, li vin pase nan 2000 dola. Paske sèvis prive avèk sèvis leta, li pa soti menm. Enben kounye a pa gen sa ankò. Enstitisyon an kraze. Sa vle di ou menm si w ta bezwen yon sak angrè la nan ODV ou pa ka jwenn li. Depi angrè a vini, Pwofàn, senatè, depite yo, yo annik tou rele yon gran machann yo tou vann li depi ale. Sa ka gen, sa pral nan 3 zan oubyen 4 an la depi yon sak angrè pako pase nan ODV a. E dènye mal nèg yo fè nou, pou yo demoutre nou yo vini pou yo kraze enstitisyon an vre, nèg yo vini avèk yon diri yo rele rakmin. Diri sa yo rele rakmin nan, se blan an ki fè l, li ajite sou sistèm rat. Sa vle di ou ka wè ou pike diri sa la ou pa ka jwenn yon pye. Kòmsi l atire rat? Ya. Yo rele diri a rakmin. Men nou menm nou pa t janm te ka konprann sa l te vle di. Yo vin avèk diri a, m pa konn nan ki peyi yo sot avè l, diri sa rele rakmin. Frè diri sa depi w mete l nan tè a, diri a fin pike l byen bèl, byen donnen, epi ou pati nan yon 3, 4 jou gade w vini ou wè se pay diri a k ap gade w. Sa vle di pou yo kraze pwodiksyon agrikòl lan? Pou yo kraze pwodiksyon an, sa vle di pou diri Miami an ka toujou pran echèl. Alò ou kont bagay sa yo nan zòn sa a? Lontan sa monchè. E sa k fè nou menm nou te pran tèt nou, nou kouri dèyè semans diri sa a. Semans diri sa a pa rive isi, w ap jwenn se sou bò lòt bò pon Sonde. Semans sa yo te plis ravaje. Tout blòk sa yo pa t gon ane yo pa t gen diri menm. Tout moun ki pike diri yo, rat manje yo. Se kòmsi sanble anba menm diri a tou l ka pwodui rat la tou m pa konnen. Paske ou ka wè diri a byen bèl pou jodi, demen apre demen ou vini ou gade wè pay la k ap gade w. Se sa k fè nou menm, nou pran desizyon, fòk nou ka gen yon enstitisyon tankou ODVA. Si nou pa gen enstitisyon tankou ODVA, li p ap bon pou kèlkeswa plantè, paske w ap redi twòp. Ou ka fin fè ti diri a la, ou pa ka jwenn yon machin pou machinen l pou ou. Gen moun ki di ou s on chèf gang, gen moun ki di ou s on nèg k ap fè sosyal, gen moun ki wè w kòm on revolisyonè. Ou menm, kòman w wè tèt ou? Bon, sa k fè m pa ka chwazi pou m bay tèt mwen, Se paske Pwofàn ki ka fè yo pran m, kèlkeswa tip la, m pa ka di anyen. Paske se yon politisyen ki ka fè yo pran w pou kèlkeswa tip ou konnen w pa t ye. Paske si w ap reflechi byen, m gen 39 an sou tèt mwen. M pa panse se nan 35 an m ta pral bandi. Pou m fè 35 an m ap viv, m pa janm bandi, m pa janm gen kenn rapò a lapolis. Pou se nan lòt 4 an sa la pou m ta vin gen tout rapò sa yo a lapolis. Trè trè byen. M pa renmn nan fache, m pa renmn nan joure nan. E nèg k ap pote zam tou, ou ka fache pou nenpòt bagay. M panse ke tout sa moun fè l ka jete sou sistèm nèv ou. Ou ka fè plis bagay ki mal. Gen bagay moun nan fè e ri m oblije ri. Se sa m sot. Mwen ak madanm mwen nou pa menm nan kont menm pou yon minit. Kòman nèg ki ansanm avè w yo, se yon bouwo ou se.